Nou pral moutre w fè 300 a 400 dola ameriken gras ak Ti Komik. Menm jan ou wè Bibi ak Ricky ak NVK Studio Pro ap fè l la, se konsa nou pral moutre w fè l pou sèlman 4000 goud sèlman. Ou menm ki an Repiblik Dominikèn, w ap peye sèlman 1700 pèso. N ap pran sèlman 20 moun. Nou te gentan gen 8 moun ki te gentan asire plas yo deja nan kontak nou, paske nou te gentan anonse fòmasyon an sou stati nou, 8 moun sa yo te gentan asire plas yo. Nou rete sèlman 12 moun. N ap moutre kòman pou desine ti komik yo e n ap moutre kòman pou anime yo. A menm 20 moun sa a, nou pral fè yon ti fòmasyon tou piti kote n ap moutre yo kòman pou yo kreye yon sit entènèt e n ap ba yo yon nimewo founisè kote nou konn achte tenis pou 50 dola, 70 dola ameriken e nou pral revann yo a 200, 300, 400 dola ameriken. Fòmasyon sa a, li p ap gratis, an menm tan li p ap chè tou. Men se menm 20 moun sa yo ki te patisipe nan fòmasyon komik lan, se menm 20 moun sa yo k ap gen aksè pou yo achte l. Ou ka achte fòmasyon sa a ni sou telefòn, ni sou laptop. Se poutèt sa nou tou fè yon videyo pou nou ka moutre w kòman pou achte l. Lè ou fin klike nan link ki nan deskripsyon videyo a oubyen nan link ki nan premye kòmantè a, l ap voye w la. La a se kantite. Si w ap achte fòmasyon an ou menm avèk yon lòt moun, ou ka mete 2. La a, w ap wè fòmasyon an vin ap koute w 8000 goud. La a, kòm se yon sèl moun, si se ou menm sèlman k ap achte l, w ap kite l nan 1 e w ap peze Buy Now. Ok, l ap voye w la. Lè w fin klike sou Buy Now, w ap wè pri fòmasyon an se 4000 goud. W ap ekri kote w wè make non an. W ap ekri non w oubyen sinyati w. Prenon, w ap ekri prenon. Apre sa, w ap mete nimewo telefòn ou. Oubyen, apre sa, w ap mete imèl ou. Imèl w ap achte fòmasyon an. Apre sa, si w ap achte l pa MonCash, w ap klike sou MonCash. Apre sa, nou pral moutre w kòman pou achte l sou NatCash. Lè w rive la, kote ki make Your Number a, w ap ekri nimewo ou gen MonCash sou li a. Kote ki make Your PIN nan, w ap ekri PIN MonCash ou a, oubyen kòd MonCash ou a. Apre sa, w ap klike sou Pay. Lè w fin klike sou Pay, y ap ouvè yon lòt paj, epi y ap di w konsa y ap voye yon kòd ba ou pou w ka verifye. Y ap voye yon kòd ba ou nan yon mesaj, apre sa w ap antre l, apre sa y ap di w konsa ke kòmand ou an pase avèk siksè. Si se sou NatCash w ap peye, w ap klike sou NatCash epi w ap peze Submit Order. La a w ap jwenn 2 nimewo NatCash. 2 nimewo, ou ka voye kòb la sou premye a oubyen sou dezyèm nan. Se transfè w ap fè. Transfè. W ap tou wè non moun k ap resevwa kòb la. Apre sa, n ap desann anba pou nou ka upload resi a. W ap klike kote ki make upload la. Lè w rive la, w ap wè, lè w fin fè transfè 4000 goud la, w ap wè nan mesaj Natcom ap voye pou ou a, w ap wè nimewo tranzaksyon an. Sa se li menm w ap mete la, nimewo tranzaksyon an, li make transcode. Apre sa, w ap tou wè pri ou peye a ki se 4000 goud, fòk ou gentan voye kòb la ale. Apre sa, la w ap klike sou add image. La se screenshot lan w ap mete. Ok, la w ap mete screenshot la. Screenshot kote ou voye kòb la. Apre sa, w ap klike sou submit. Apre nou fin verifye pèman an, n ap kontakte w swa pa WhatsApp nan nimewo ou te ekri a oubyen n ap kontakte w pa imèl ou te mete a. Ou ka kontakte nou pa WhatsApp sou 43 54 20 46.